fè m la, man? M bay manzè randevou a 5 è, man, epi l pa janm vin jwenn mwen, man. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Sa fè lontan ke nou pa pale. Ou konnen. E anplis tou, m ba w randevou nan 5 è. Bon, li 6 è la. Sa k pase menm? Yon ti pwoblèm. Bon, pou byen di w, rezon ki fè m ba w vin kote m la, se paske m gen apeprè de 6 an depi m ap koze ansanm avè w, men w pa janm aksepte pou menm ansanm avè m. W ap imajine w, gade m nan yon kay pou kò m. M panse si toutfwa w te pase bò kote m tanzantan, ou te kapab fè ti manje pou mwen. M pa t konnen. Oh, ou pa t konnen? Manman m ap viv an Frans a tout. Oh, vrèman? Di w, menm mwen menm, se an Frans ke m t ap viv ansanm avè yo. Bon, ou konn kòman yo sot sove nan peyi blan, depi timoun yo pa vle mache sou lòd granmoun, piske yo pa gen opòtinite pou yo kale yo, yo voye yo vin bò isi yon sòt de pinisyon. Men tanzantan, yo toujou voye ti kòb ban mwen, tanzantan yo toujou voye manje ban mwen. Manje yo ta gaspiye, pa gen moun ki pou fè manje pou mwen. M panse l t ap pi bon si w te ka pase bò kote m, bò lakay mwen. Bon, pa gen pwoblèm non. Bò kilè? Bon, m panse ou kapab vini nan 8 è. N a pase omwen 6 èdtan ansanm. Dakò, pa gen pwoblèm. Ale cheri. Ok. Epi ay, papa m avèk manman m ap viv an Frans. Wè, ou gen 6 an ou pale ak yon fanm ou menm, pou di manman w avèk papa w ap viv an Frans, li asepte pou l vin lakay ou. M ap bon sou manzè, kou m rive m pral di Jiwousa, m pa ka pa di Jiwousa bagay sa menm, gade yon kou, kou sa malè. Depi l al lakay la, m pa ka pa plimen manzè, menm si l pa di m wi, m renmen. M di manmi m pou l voye yon bagay mwen met la pou marenn mwen yo. Lè pou m Ayiti mesye yon mizè. Gad leson mal kenbe nan tèt mwen mesye. Tèt mwen pa konn piten non mesye. Shit. Bwa yon kanal. Bwa yon rigòl. Rele bwa yon kanal prezidan. Bwa yon rigòl. Avèti la te mande m granmoun. Sista! Frè! Vin malo. M pa konprann ou menm, depi lè manman m pati a la, m pa sonje bonè menm ankò non. Depi m ap etidye la, tèt mwen vid la, m pa ka kenbe leson ankò, m tèlman. On moun malad mwen ye ou menm tout bagay w ap fè manje? On moun, chak jou, ou konn gason konn nan pede fè manje? M pa fè manje ba ou? Ou pa rele manman m la chak maten? Ebyen rele manman m di l m pa fè manje ba ou. Ebyen m ap rele manman m di sa pou l met yon sèvant anndan sal la, anndan kay la pou mwen. Cute. Oh yo, Mister G sa k gen la papa? Nèg pa wè nèg menm non. Ah ou konnen nèg pou nèg poze chita non baz. Ah, si sa wè la lè film ap, lè film ap ala vo. Bon kote show la lè. Ah monchè wè wi li konn sa, nan nou jezi. Bon m pale avè w, bon m pale avè w, m pa mete w nan sèn. Ki di menm, wè ou vin lakay mwen, m ap pale avè w avan baz. Lè w pran lagè pa bon non men. Ou pa ka baz. Machann chabon ye menn, machann chabon menn. Epi w ap manje moun nan lari a konsa menm. Moun yo pa konnen menm. Yo pa konnen menm. Gen bagay ou pa fè papa. Yo, m gon pawòl pou ou, m gon pawòl pou ou. Tande pou m di w, pou m di w, avan w di bagay ou avan, pou m di w. Se pa lè w bay fanm nan manti l ap kwè nan ou non menn. Chak fwa w vann chabon menn, vin la, vin avè fanm lakay la la menn, yo panse la e kay pa w menn. Kounya si w al pran yon fi la menn, yo vin anndan kay la la koute la. E pa vre, e pa vre. Yo wè depi fanm nan vre m ap tou lage fanm Sendomeng menn. Bon m di w yon bagay menn, bon m di w yon bagay. Medam an Ayiti menn, si w pa ba yo manti, yo p ap aksepte menm ansanm avè w menn. Bon m esplike w yon bagay menn. Ou wè pita menn, m ap regle kay la. Pita ankò? Oh. E mwen ta wè yo menn. Mwen pè menn. Swa mwen sou ti on pitit moun nan baz la. Konnen nan kay sa ou rete ye menn. Bon m di w menn. Ou sonje bèl ti dam ki rete anba a menn. Bèl ti dam m t ap koze a menn. Ti dam nwa? Yeah, m gen apeprè de 6 an depi m ap koze ansanm avè l la. Ansent? Ansent. Ou te ansent monchè. Men li pati? Pati. Ou konnen manzè pa janm vle renmen ansanm avè m. M bay manzè yon randevou sou plas. Malgre manzè gon ti poto l fè anpil tan l pa vini men mwen di m, nan vini l vini. M ap pale avè l bagay. M fè manzè konnen m gen 6 an m ap koze ansanm avè l, m ta byen renmen pou l al konn kay mwen. M di l m ap viv nan kay la pou kò m. Kounye a manzè di, kote manman m? Kisa w konnen m di manzè? M di manzè manman m ak papa m ap viv an Frans. Shit! Bon se manti sa w bay fanm nan men? Imedyatman m fin di l papa m avèk manman m ap viv an Frans, m wè fanm nan ki t ap fè tchitchini tchitchi! Kounye a m di l sa l panse si pou l vin lakay mwen. Fanm nan ki tan di m a kilè, m mete la a 8 è. Ou san manti sa w ap fè non. Ou konnen nan kay m ap viv la se yon kanpay li ye. Kounya m oblije. Yo bèl. Chabon ap vann nan mache a, chabon wi menn. Ah, ki bagay chabon sa moun yo konnen? Ou te konn nan vann dlo, ou kite vann dlo, al nan kote ou pran bouwèt. Imajine moun ap konnen chabon m ap vann la menn. E l ap difisil pou l kenbe m. Jan m ba l manti a men l ap difisil pou l kenbe m fè l konnen. Bon m menm di m te an Frans men e voye yo voye m vini. Wi. Sa w koze a yon fi menn? Lè w ba l manti a menn, li pa bon pou bon m di w bagay. Sa w koze avèk fi a ou di l men kijan de moun ou ye, men kijan de moun ou ye, men kijan de moun ou ye. Lè l vin renmen avè w, l ap fè konnen ou pa wo menn. Gen kèk egzijans li p ap ka fè w. Lè w di fi a manman w lòt bò, papa w lòt bò menn, fi sa pral fè w gwo egzijans epi w renmen l anpil baz. Ka twouve lè sa k pase a menn. Yo, bon m di w yon bagay. Jan to sa di a. Bon m di w yon bagay ankò menn. M pa panse si w ap koze a moun nan moun nan renmen w. M pa kwè manti w ap ba li a k ap fè fi a fè l renmen w. Bon m di w yon bagay afè. Jan peyi an Ayiti di menn. Si m al di fanm nan se ti chabon m ap vann la nan mache nan bouk menn, ou panse l ap vle renmen ansanm avè m menn? Ou pa fè yon lè pou w pa ta kwaze avè l nan mache? A, l ap difisil. Bon, lè m nan chabon, figi m sal. Sa m di w la baz, ou mèt veye sa baz, yon lè kanmenm baz, kanmenm. Si l kenbe m, bon, m di w menn, si l kenbe m, li tou kenbe m, men m ap kitan frape. Bon, pita l ap vin kote m la menn. Sa k nan tèt ou depi w frape fanm nan, sa k pase la? Depi m frape m pa konn anyen. Depi m plimen m pa konn anyen. Kote kle a menm? Ou pran vi bagay la, talè m pral ba w kle a menm baz. M renmen sa non baba. Si w bagay pase mal la baz. Fò w pale avèk ti sè w la, ou konn ti sè w la. Ou toujou gen anndan kay la baz. Bon, m pa di m ap mennen nèg ba l la. Ou konn ti sè w la yon ti jan timoun, pale ansanm avè l, lè l vin a fanm nan pou l pa. Bon, e fi l ye menm, m pa di m ap mennen nèg ba l la baz. Ah monchè, afè m ankò, ou pa zanmi m? Mwen zanmi m wi. Èske w pa zanmi m? M pa di w pa zanmi m, m ap toujou zanmi w baz. Ok, afè. Sista! Vin ba yo silvouplè. Sa gen, sa gen, sa gen. Ah, mwen m pa di w pa fè sa menm. E mwen zanmi w, ou konprann? Mezanmi, li Non, e mwen zanmi w, pa ba yo kòm zanmi w, ou konprann? Fò m di w bagay. Paske ou chaje kòm nan lari a. E ou pral jere misye la. Si w vle kouche, kontinye kouche. E pa nan moman lè w wè l kòmanse fè 8 è, 10 è la ou pral leve mache nan kay la fè pwòpte. Pa gen sa la jodi a. Vin pre m ap fè pwòpte. Sa w ap di m la, kay la e kay manman m li ye. Depi kilè w te konn fè pwòpte konsa? E mwen ki te konn fè pwòpte nan kay la. M pa konn sa w ap di m la. Al pran kle chanm dèyè a pou mwen ale. M bezwen. Fè rapid. Fè rapid la, n a gentan pale pita, ou toujou sou zen ou menm nan. Sa mwen avè w la. E ou wè gen lè w ap fè zen pou mwen. Ey, genlè pa kontan. Sa l gen la? Gen afè. Anben, moun nan pa pale, se lè ou bò sa la, e a de sa ou konnen baz. Ah, monchè, ou mèt tèt frèt men. Kote bagay ap frape. Ou mèt tèt frèt. Ou konnen ou gòl ou pa nan peyi a ankò mwen menm. M ap reponn. Ap tèt frèt non papa. Ok afè. Mwen menm tou ale. Yeah, ok. N ap ale. Yeah, pita men. Yeah, afè. Sista. Bon, m remake ou vrèman etone, cheri. Kòm m te deja di depi lè m te rankontre sou plas la, m te di w m ap vin nan lavi kò m. Kòm m kwaze avèk yon demwazèl anba a, se yè l vini nan kay la, se fiyèl manman m, se sa k fè sa m rele l sista. Bon, m panse nou gen 6 an depi m ap koze ansanm avè w. M panse m ta gen yon gran jou m pral di wi ke nou renmen. M pa konnen. Bon, kòm jodi a se yon jou m rezève pou ou menm, m aksepte. Wi ke nou renmen, aksepte, ok. M pa bezwen di w kijan kè m kontan resevwa w. Mwen menm. Mwen santi m kontan, mwen santi m ap pase yon bèl moman, mwen santi m ap viv yon jou ke m pa t janm viv nan vi m. Pa konnen èske sa ap yon pwoblèm pou m ta fè w konn chanm mwen? Pa gen pwoblèm. Doudou mwen amoure, mwen pa ka eksprime m. Se premye fwa ke m jwenn yon fanm ki fè vibre tout anndan m. Baby, se ou k fè m bliye. bliye tout ex mwen. Koz pou mwen se sèl the best mwen, deyès mwen. Sèl baton vyeyès mwen, anni ou domine m. Chak jou m ap opine, èske w pa pran menm pa pitye? Mwen vle w pou letènite m, pou m ba w tout sa w merite m. Fè w pi bèl ke labote, ann kòmanse pa abitye. Lè w di m ou pa kapab, ou fè m anvi swiside. Ou fè m tonbe depale e anndan kè m ou desede. Ki fè m pa ka chante ankò, non m pa ka slamè ankò. Lè m santi lanmou fè m tò, wi m pa ka kenbe ankò. Mi aksepte mwen si w pa vle souf mwen etenn. Bondye temwen m sèl pou ou kè mwen open. Gad on lanmou Sa parèy. Fò m di manman m li. Paske chak jou di ou t ap prete ti gason sa kle a pou l vin la ak fanm. On fwa l vin la ak fanm, fanm a panse kay manman m nan e pou li. L ap di manman m pa fè manje ba li, m ap di manman m l ap prete ti gason an kle a pou l vin la ak fanm. Sista mwen sòti. M gentan sonje ti gason an la. Mwen rele Mister G. Eh, te ba m rele Mister G m pa jwenn li. Kote w m ap fè tout vi mwen. Doudou mwen amoure, mwen pa ka eksprime m. Se premye fwa ke m jwenn yon fanm ki rann mwen dekontwole. Doudou mwen amoure, mwen pa ka eksprime m. Se premye fwa ke m jwenn yon fanm ki fè vibre tout anndan. Baby, se ou k fè m bliye tout ex mwen. Koz pou mwen se sèl the best mwen, deyès mwen. Sèl baton vyeyès mwen, anni ou domine m. Chak jou m ap opine, èske w pa pran menm pa pitye? Mwen vle w pou letènite m. Pou Mwen m al chanje rad sou mwen, m ka al chèche Chilove m al nan mache a. Kèt, Chilove, gade m byen kou chabon an. Kèt men, nan la achte l anwo a. Hey! Kèt mesye, depi maten m vin nan mache a la menn avèk de ti bokit chabon, m pa janm ka vann okenn chabon. Genlè se paske m pa chita nan mitan mache a menn. Bon, m al lòt bò a pito pou m wè si m a vann de ti bokit chabon sa yo. Ay, bon, m mete la pito, m wè si m a vann de ti bokit chabon sa yo. chabon sa yo menm, m pa ka vann pyès nan ti bokit chabon yo non. M pa menm vann yo chè menm, 10 dola m lage yo. Machann chabon. Konbyen bokit chabon? 10 dola. Vann mwen de ti bokit. Ou gen monnen madanm? Wi. De.